Jodi a nou retwouve ankò pou yon nouvo videyo. E nan videyo sa nou pral montre w kijan ke ou kapab sovgade foto ou yo sou account Google ou. Avan menm ke nou kòmanse, nou envite w abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch la pou w pa janm rate videyo ke m pral lage yo. Pou nou kòmanse, nou pral nan telefòn nan, n ap ouvè telefòn nan, nou pral nan aplikasyon sa ki rele Google Photo. Telefòn mwen pa vrèman bon, nan eskize m. Nan pral nan aplikasyon sa ki rele Google Photo. Si poko gen aplikasyon an, m envite w telechaje l nan Play Store, al nan Play Store. Al nan Play Store, ou tape Google Photo, vwala, Google Photo. Tape Google Photo. Vwala. Ou rive nan anndan aplikasyon an. Epi tou, si w poko telechaje l, w ap telechaje l, men m gen l deja, ou di mwens sa ap mande w pou update li si li ekspire oubyen mèt ajou. Vwala, nou ouvri aplikasyon an. Nou ouvri aplikasyon an, vwala, nou sou entèfas aplikasyon an la. Wi, nou anndan aplikasyon an. E anvan menm ke ou kòmanse, ou pral nan 3 ti pwen sa yo. Ou pral ajoute account Google ou. Vwala, mwen menm, kòm mwen gen account Google mwen konekte sou li deja, m pa ajoute. Men ou menm, si w te vle, ou t ap ajoute account Google, ou ta pral la, epi kont Google, ou di mwens ajoute yon kont Google, ajoute un autre compte Google. Vwala, m gen kont deja, mwen menm, m pa fè opsyon sa. Vwala. Epi tou, pou sovgade foto yo, ou pral nan 3 ti pwen sa. Epi tou, w al nan seleksyone. Epi ou seleksyone foto ke w ap deplase, w ap sovgade a. Vwala, m seleksyone. Epi tou, w al nan 3 ti pwen ankò. Epi w al nan deplase dans l'archive. Kòm mwen menm, mwen sovgade foto a deja, mwen pa chwazi opsyon sa. Epi mwen retounen, mwen menm. Mwen retounen. Vwala. Si pa egzanp, ou ta pran, nou ta pran tablèt sa, nou ouvè, nou pral ouvè aplikasyon an, nou ouvè aplikasyon an. Vwala. Lè w gade nan tablèt la, w ap wè nou gen menm foto ansanm avèk telefòn nan, wè. Nou gen menm foto yo, piske se menm kont Google la ki sou tablèt la, se menm kont Google la m aktive sou tablèt la, ki fè ke ou ka wè foto yo toujou sou tablèt la, menm jan yo sou telefòn nan. Vwala, ou ka wè sa la. E se trè fasil. Si pa egzanp, m ta chwazi, si pa egzanp, m ta chwazi, si pa egzanp, m ta chwazi fè yon foto. Si pa egzanp, m ta chwazi fè yon foto. Si pa egzanp, m ta chwazi fè yon foto avèk telefòn nan, vwala. Fè foto a. Vwala. Si pa egzanp, m ta chwazi fè yon foto ak telefòn nan. Nou pral nan aplikasyon an. Vwala. W ap wè foto a parèt la. Sa se foto a. Foto a parèt. Foto a la. Vwala, ou wè foto a la. Pa egzanp, m pral montre w la, trè fasil. Vwala, w ap wè menm foto sa ke n sot fè sou aplikasyon an. Menm foto sa. Vwala, menm foto sa. W ap wè menm foto sa ke n sot fè sou telefòn nan. Vwala, men li, menm foto a. Epi tou, li vin parèt la ankò, menm foto a. Se siy ke foto a sovgade sou kont Google mwen an. Sa vle di, sou nenpòt telefòn m mete kont Google sa, sa vle di m ap wè foto yo monte. Foto a sou kont Google la la, sou kont Google la, li anrejistre, men li pako anrejistre sou galeri telefòn. Li poko sou telefòn, nan galeri telefòn. Si w al nan galeri tablèt la, ou p ap jwenn foto a. Pou aktif, pou mete foto a, sovgade foto a nan galeri a, w ap klike sou foto a. Lè w fin klike sou foto a, w al nan 3 ti pwen sa anlè a. Ou klike sou 3 ti pwen an. Vwala. W al nan enregistrer sur l'appareil. Ou klike sou enregistrer sur l'appareil. Vwala. Si w al gade, si w desann sa la, w ap wè foto a k ap anrejistre anlè a. Vwala. Foto a k ap anrejistre la, sou aparèy la. Vwala, foto a fin telechaje. Ouvè foto a. Ouvè l nan galeri. senp. Pa egzanp, la, pa egzanp, m ta ouvri galeri. Ouvri galeri. Vwala, men foto a. Vwala. Vwala, foto a sou galeri tablèt la. Vwala. Trè fasil.